Alo, bonswa cheri, kòman w ye? Ou anfòm? Mwen anfòm wi, boo. Ou konnen m gen yon bagay ki vrèman tris pou m esplike w. Ou konnen apati de jodi a nou pa ansanm ankò, nou kite, ok? Ah. Kisa w di la, nou kite? Ebyen, pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, ou granmoun ou pa timoun, ou pran desizyon k ap bon pou ou, pa gen pwoblèm. Oh! Fò m di l nou kite li pa pran sa pou anyen, li pa enkyè de sa. M ap eseye rele l pou m wè si m ap jwenn li. Wi alo? E pa verite non, e blag m t ap fè ansanm avè w wi. Ou konnen jodi a e premye avril ye. E pa tout bon non. Blag m t ap fè ansanm avè w ok. Kisa w di la? E ou pa te sou serye vre se jwèt ou t ap fè, se pwason de avril. Poukisa w pran m? Ou pran m pou timoun piti? Pwason d'avril. Ebyen cheri, m pap ba w manti, m pap ba w manti. Li te mèt te yon kabrit de desanm menm. Nou kite, nou kite nèt. Pa fè m tenten sa ankò. E de chantè pale.